Bonjou, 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 se Frè Davidson, e bon, maten an la, kote ke nou ap swiv yon evenman k ap pase Ayiti, kote ke se manifestasyon, manifestasyon, kote ke nou tande moun yo k ap revandike dwa yo. Moun yo ap revandike dwa yo, pase moun yo di yo bezwen pou yo touche 1500 goud. Pase lè yo fin travay, ti salè yo ba yo a, yo tèlman dwe sou li, yo pa kapab fè anyen. Genyen menm, menm lan zòn bò lakay yo, yo pa ka menm pase, pase tèlman yo dwe machann. E kay menm se pi rèd. Kounye a la, chak jou yo pran lari a pou y ap revandike dwa yo, pou y ap di ke yo sipoze touche. Ou konprann? Y ap mande pou yo touche 1500 goud. Kote nou gade lan Amerika, lan Amerika yo te lan 12 dola, 12 dola vin nan 13 dola, 13 dola vin nan 15 dola, gen menm moun k ap touche 16 a 22 dola, jiska 36 dola menm. Men Ayiti li menm gen anpil konpayi ki desann Ayiti, faktori, moun yo ap travay di pou yo kapab fè pwodui a, pote l nan peyi blan an pou yo al vann li byen chè, an menm tan yo menm yo pa ka touche pou li. Ki fè ke maten an la, yo pran lari a, ban m fè nou tande yon ti anbyans. E lakay Spotlight Technology, ba nou anbyans, ba nou anbyans, ba nou anbyans. Lapolis! Lapolis! Wè moun k ap revandike yo, y ap revandike depi 3 me, san vyolans. San vyolans, san vyolans, lapolis kite moun yo revandike, kite moun yo revandike. N ap kanpe la, n ap kanpe la pou n fè deklarasyon n ap fè a. Anben, se konsa, se konsa. Mèsi, mèsi ti mesye lakay Spotlight Technology yo, m ap di nou mèsi. Anben, se konsa bagay yo ye, lan moman m ap pale avè nou la a an Ayiti. Pa bliye ke nou branche lakay Spotlight Technology. Ou menm ki gen biznis, tcheke ti mesye lakay Spotlight Technology yo, y ap voye biznis ou moute wo wi. Sa m ap di a, mwen m se yon premye kliyan. Ou konprann, m se yon premye kliyan e yo voye biznis mwen moute wo. M ap salye yo. E lan moman an la, moun yo ap revandike pou yo kapab mande fòk yo touche 1500 goud. Ou konprann, paske bagay yo rèd pou yo, yo gen kay pou yo peye, yo gen timoun, yo gen madanm. E dayè nou konn medam ayisyèn yo, depi pa gen ti tchotcho a, pa gen love. E dayè nèg yo ap revandike la tou. E pa sèl pou travay tou non. Nèg yo ap revandike e pou 14 fevriye a t sot pase, kote ke yo pa bay ti chokola a, pa gon anyen k tonbe non paske yo pa gen kòb. Yo pa gen kòb, pa gen chokola, pa gen love. Anben, e poutèt sa yo pran lari a la a. Ki fè ke, ey, peye moun yo 1500 goud, ba yo ti kòb èkstra pou yo kapab fè travay la. Se te lakay Spotlight Technology, Davidson, ki te pote mesaj sa pou nou.